Onè, onè, onè. Respè. Kote Badigran mesye? Badigran konnen m gen moun ki pou vin kote m la. Gade li pati li pa janm tounen. Atansyon gason, ou mèt avanse. Papa, kòman nèg ye? Ou konnen gason m nan. Monchè sa fè lontan m pa vin nan kay la la. E papa. Chè, sa fè kèk jou m pa pase nan kay la, men. Konnen depi w vin la gason, ou pap soti san w pa gen anyen nan men w. Jodi a m gen bezwen m vin lakay mwen. Degaje w gason. Ou mèt avanse. Sa fè lontan m pa vin nan kay mwen sa. E gason. Granmoun yo m la wi, m la wi pitit nou la jodi a. Gason fò sèvi tèt ou wi. Isi lakay mwen moun pa sèvi moun non. Ok patron. Hey. Sa fè lontan m pa pase nan kay la. Degaje w gason. Pou sa m pa wè yo a sa m wè yo. Men gason, di m ki bon vant voye w isi non gason. Monchè papa, m vin la pou yon bagay ki byen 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 nesesè la. Paske sa fè souvan M ap vin la, lè m gon pwoblèm e toujou ou menm k rezoud pwoblèm mwen. Monchè, pou kounye a la m gon bagay k ap pase m, m di fò m tounen lakay mwen, fò m tounen nan rasin mwen. Monchè gason, depi lè w ap vini an m gentan wè w ap vini. M santi gon moun nan wout la k ap vini epi lè w rive la m wè se ou menm ki vin la gason. Monchè papa. Ebyen ou konnen depi se lè w rive gason, w ap jwenn tout sa w gen bezwen yo. Monchè papa, mwen pou m byen di w, m gon gwo pwoblèm. Ebyen gason, nou pral foure zo nan kalalou pou nou wè kisa genyen gason. Paske w konnen depi lè w vini, w ap jwenn sa w bezwen an. M bezwen w ede m papa. M bezwen w fè yon leson pou mwen. Wè yon bagay paske m gen anpil pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou konprann? Fè yon leson pou mwen pou wè sa k ap pase paske bagay yo pa bon pou mwen papa. Bagay yo pa bon pou mwen. Bagay yo pa bon pou mwen. M pa konn sa pou m fè menm. Ebyen gason pa gen pwoblèm. M pral kòmanse pou ou gason. Wè, ay tout jan m vire, bagay yo pa bon pou mwen. Tout jan m tcheke, bagay yo pa bon pou mwen. Ap di 3 Notre Père, 3 je vous salue. N ap anonse tout eskòt espri yo. N ap di Bondye ou menm ki devan, Papa Legba, papa, ouvè baryè a. Ou gen pitit ou ki vin kote w, pitit ou gen pwoblèm gason. N ap antre nan bitasyon bò manman n, bitasyon bò papa l. N ap mande pasaj pou tout eskòt espri bò manman te fè manman l e bò manman te fè papa l. Enben, jounen jodi a nou antre nan bitasyon sa. Se pa dwe vin vin epi nou vin chache pou n konnen kisa k ap pase de jenn gason sa. N ap di 2 fwa 4, 4 fwa 8, 8 fwa 7, 7 fwa 8, 7 fwa 8, 4 fwa 8, 4 fwa 8, 8 fwa 8, dans le ciel, kòman? Mèt Ogo Feray, Mèt Èzili Dantò, Bawon Sanmdi, kote nou ye? Enben, jounen jodi a m anonse nou. Paske nou pral pase nan laksyon pou nou konnen kisa k ap pase pitit ka nou konsa. Di an ye baba ogun o, ye baba ogun o, ye baba ogun o djabla, wa koula pou mare mwen. Ye baba ogun o. Sa gason bon nou bon. Ye baba ogun o. Ye baba ogun o, wa koula pou mare mwen. Enben, Mèt papa Ogun Feray, nou vin kote w jounen jodi a, nou vin rele w nan bitasyon sa. Se ou menm ki gen 4 je, se ou menm ki wè tout sa k ap pase. Pwovèb granmoun yo di lapriyè anpil fè je nou kwochi. Enben jounen jodi a nou vin kote w papa. Ouvè baryè a, ouvè pòt la ou menm papa Legba, pou ba nou pasaj, pou nou wè kisa k ap pase. N ap di, o e konsèy konsèy ki alba alba ba ala kou ba dezò pase kada dyabolik pèsonn nan lèzabim. Kote nou ye? He gason, kat la make malè wi. Hum. Wè kat la kòmanse ap vire nan menm la gason. N ap tann papa, n ap tann. N ap tann. Bon m pran w kou. E gason, koupe kat ou. Epi pran zèl pa w la. Baba. Kote, ki kote w antre la, gason? Wi, m konnen lakay mwen vini, papa. Ou konn ki nèg sa k ap pale ansanm avè w la? Papa m k ap pale avè m. He, gason. Papa m k ap pale avè m. Gen pwoblèm, wi. Wi, m konnen m gen pwoblèm. E pou sa m vin la. E pou solisyon m vin la. Enben, gason, m pral travay pou ou, gason. Wi, pou solisyon m vin la, papa. Enben, oke, gason m nan. Alo. M pral travay pou ou. E! On di valè pa mèt ki reprezante nan abitasyon. Pa dam kè. On di Dezinèt Dezi. Chè gason, depi sou premye zèl 4 la, ou gen pwoblèm on dam k ap pèsekite w wi, k ap ba w pwoblèm wi. Tout jan w pale avè dam nan, dam nan pa ret sou ou non gason. Wi papa. Ayayay. Poukisa w pran tout tan sa pou w te vin kote m? Monchè m te la, m t ap swiv toujou papa. Ou konprann, m t ap swiv toujou. E m te di finalman si sa pa mache, m oblije tounen lakay. Nèf trèf parèt la gason. Nèf trèf pale w di dam nan fè w plizyè malonèt deja gason. Monchè, papa si e pou malonèt, m pran anpil malonèt. Paske a chak fwa m kwaze dam nan, depi m pale avè l, li fè m malonèt. Ann al la. Ou toujou gon moun ki konn ansanm avè w wi. Wi, m konn gen yon zanmi ansanm avè m. Misye li menm, misye gitan byen pase deja, l gitan bon e ou menm k ap pase mizè toujou wi. Monchè, papa, zanmi m nan l gentan bon. Paske l t ap pale avèk youn nan medam yo, l gentan bon. Ok, gason. Enben, gason, nou pa bezwen rive pi lwen. Paske m wè pwoblèm nan deja. E dam sa l fè w plizyè malonèt. Veni, dam wouj. Wi. Li fè w plizyè malonèt deja, gason. Enben, sa m pral fè pou ou, m pa bezwen nan pase beng sou ou, m pa bezwen ba w vye tenten men sou ou, gason. M ap ba w grenn rezon, gason. Pa janm bliye sa. Lè w ap soti pou w al kot fi a, w ap gen pou site rezon an nan premye kafou w kwaze lè w ap soti. Depi w konnen ou pral jwenn fi, ou pral kwaze ak fi a, premye kafou a, depi w ap soti, w ap site rezon an. Men chak lè m pral soti. Chak lè w pral soti. Paske fò w kwaze avè l. Se li menm ki pral elemante fi sa pou l mennen ba ou nan wout kote w ye a. E sa m bezwen menm papa. Paske e a plizyè fwa m pale a dam nan, dam nan pa vle tande m. Chak lè m kòmanse pale avè l, li pa janm vle tande m. E sa, e pou sa m vin la menm. Gon fwa dam sa kouri l kite w atè wi. Pandan w ap pale avè l li kouri l ale wi. Egzakteman. Paske m te yon kote epi pandan m nan espas m te ye a m kwaze avè l epi m ap pale avè l, li kouri l kite m. E sa gason. Wi. Enben gason gade. Pare men w. Lave men w gason. Pase mwen menm m pral moutre w lakay mwen kisa m peze mwen menm gason. Lè w ap soti nan kafou lakay ou gason, w ap sonje 3 mo sa yo m pral ba ou a. 3 mo sa yo m pral ba ou a, fò w toujou sonje yo depi w pral soti pou w pale. Wi papa. W ap di je tè refè. Je tè refè. Mafè. Mafè. Zafè. Zafè. Baba. Epi w ap pran lari. W ap sonje sa m di w yo. Wi. Je tè refè. Je tè refè. Mafè. Mafè. Zafè. Zafè. Epi w ap pran lari. Kote l ye, li pa ka, ou pa ka pa kwaze ansanm avè l. E l pa ka pa reponn ou. Èske w tande sa m di w la, gason? Je tè refè, mafè, zafè. Zafè. Ayibobo nan dyab la. Enben, gason, travay la e pou 777 pyas. Degaje w, gason, epi w a tounen vin ban m repons, gason. Ebyen, fò m gen kòb pou m leve travay la, paske m pa t mache a kòb non, papa. Fò leve l. Fò gon monnen pou leve l. Si w pa leve l, anyen p ap mache, gason. Ok, papa. Dyab sa on kriminèl, Kote dyab la sa on kriminèl. Sa mwen pou yo manje dyab la. Adye Bondye gason. Enben gason mèt vire w ale si w pa gad dèyè gason. Si w gad dèyè gason w ap wè malè. Dakò? Pa gen pwoblèm papa. Enben oke gason. M pa bezwen mete w deyò non w mèt ale san gad dèyè. Enben pa gen pwoblèm. Oke gason. Mesye! Ala traka mesye. Misye vin la mesye, misye konnen m pral fè travay sa pou li mesye. Epi e pou tifi konpè m nan wi m wè l vin fè travay sa wi mesye. Tifi konpè Kalbra mesye, jan tifi sa respekte m mesye. Si m ta fè bagay sa konnen m ta malonèt. Bagay sa e bagay pou m al esplike konpè Kalbra wi. M pa ka ret chita la. M ap tou fè yon devire pou m al wè kote m wè konpè Kalbra pou m ka rakonte l koze sa. M pa ka ret chita non. Ke m ale. E, dyab yo, m ap soti kite lakou a, veye lakou a. Baba.